Pèp ayisyen, nou pral kriye. Papi di! Papi! Nou pral manje tè, wi. Men ki jan sou gen. Woy! Even, e travay moun yo fè m kite yo. Papi di se, gade, m vin nan cho gason. M vin nan cho. Se kwa, e travay moun yo m kite m poze la. Papi di se sèl ou menm ki ka vin nan sitiyasyon sa. Sa k pase menm? Tande non pitit gason. M di w pale avè m, pale avè m, men baz m kite travay moun yo men. Yo, baz. Mèsi, mèsi. E overtime ta pral mete menm. Ok. E ou konnen overtime nan patnè. A 25 dola yo t ap peye m ni. Lòvètay? Overtime. Ah, ok, overtime. Papi di, tande, tande, m pa nan lòvètay la. Tande sa m ap di w la byen, Papi di. M pri nan cho. Sa k pase? Ou konnen m t al Ayiti? Papi di, ki, gade, m pa ka, gade. Papi di, m al Ayiti, ou, e pa, m menm di Ayiti, menm tèlman m ap depale devan w, Papi di, m pa ka di Ayiti. Lè m al Ayiti a la, Papi di, nan chen nan chat, ou konn kòman bagay yo ye, m rive Ayiti. Wal bay dyaspora w. Se, gade, se mwen menm k ap mennen. Nan tout zòn m pase, fanm agoch, fanm adwat. Men sa k pase? Kounye a la? Ki gason sida w pran anba a non, Evens? Non, non, Papi di, monchè, poze w. Tande sa m ap di w la. Kounye a la! Gon ti fanm, m t ale nan tak. Bagay foukou foukou ansanm avèk li. Kounye a la, men m tande paran ti fanm nan ekri m talè, li di m konsa, li voye 2 M ban mwen pou m chwazi sa m ap pran ladan yo. 2 M sa a, Evens, se pa ni bezwen y ap ba w pou marye, pa ni manje y ap ba w pou viv ak madanm nan. Se marye oubyen mawon l ye. Marye oubyen mouri. Sa vle di ou gen tout devwa w la pou w al, ou desann Ayiti al marye ak pitit moun yo. Woy, Papi di! Bon, e menm deja isit m pa ka mawon non, Papi di. Bon, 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 isit moun ka mawon, Papi di. E, bòkò, e pa bòkò Ayiti. Paran Ayiti tèlman sansib pou pitit a yo, y ap voye pran m isit la gwo midi, Papi di. M pa ka fè anyen non. Èske w pa renmen fanm nan? Men, tande, nan rèv la, Papi di, se moun m te mete kapòt. Kisa? Repete sa w di a ankò. Nan rèv la, m te mete kapòt. Ay, se yon rèv w ap eksplike m la. Wi, se yon rèv, wi. Sa vle di nan rèv la, m mete kapòt epi mwen menm ki retire kapòt la ankò. Sa vle di w reve w al Ayiti, tout sa w Wi. Ou fè m deplase kite peyi a la. Wi, men se bagay serye, Papi di. Se mwen k dòmi m fè rèv la. Wi, kounye a m di m ap fò m rele w pou esplike m kisa sa ye. Èske se boul bòlèt? Nou pral manje tè. Rale ti chèz ba nou, vin chita, m vin pale nou de Abondance Multiservice ki chita nan Repiblik Dominikèn. W ap fè lago avèk imigrasyon, ou bezwen achte yon ti machin, ou pa kapab, ou ta renmen gen rezidans Repiblik Dominikèn, ebyen, Abondance Multiservice. Pou viza tranzit Panama, ebyen, Abondance Multiservice. Nan zafè vwayaj, se Abondance Multiservice. Viza Meksik, everywhere in the world. Abondance Multiservice. Ou fè yon timoun Sendomeng, timoun nan pa gen papye, ebyen rele Abondance Multiservice. Yes, rele Abondance Multiservice kounya la nan nimewo sa nou wè ki ekri la a. Epi ke yo nan adrès sa, rele yo kounya. Abondance Multiservice, c'est la solution. Abondance Multiservice, jenès la nan men w, pa pran ti nèg nen.